Mesdames, Messieurs, bonsoir. Très contente de vous retrouver sur le plateau de Suave News et dans le même show, avec le même engouement. Et c'est toujours un plaisir pou ke nou wè ou k ap like nou sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram et sou Twitter. Lè nou wè ou voye ti mesaj ou pou nou, fò n di w nou trè kontan. E n salye w tou. De retour après la pause. E fò n di w ke se yon atis ki gen plizyè chapo. Se yon atis ki, fò n di, ki gen anpil bagay ke l fè. Men pou jodi an, li la senpleman pou, w ap tann kisa m pral di, li se chantè jodi an nan emisyon an. Bonsoir, Papouto. Bonswa Loudji. E se avè nou Papouto jan w sot tande an, men vrè non an se? Fritz Garçon. Fritz Garçon. Non sa a, èske se Garçon lan ki sinyati w oubyen kòman li ye? Garçon sinyati, Fritz se prenon. Oh, Garçon c'est le nom et Fritz se prénom. Oh, je vois. E fò m di w ke m twouve ke se yon trè bo, trè bo prenon. Men di nou, Papouto, Papouto Fritz Garçon. Wè. Kòman w te resevwa envitasyon nan jodi? Bon, m resevwa, lè m resevwa envitasyon an, se fò m di w tou ke m trè vit anbale, paske se yon bèl inisyativ. Kote gen kilti, Papouto toujou la. Dakò. Alò, fò n di nou trè kontan tou pou n resevwa w jodi an. Mèsi. Dakò. E Papouto, nou pral kòmanse avèk show an, nou pral pale de atis Nòdwès yo, nou pral pale de ou menm an jeneral. Di n Papouto, ban n yon ti kout biyografi de ou menm, de pwòp tèt ou. Ben, Papouto Fritz Garçon, bon, Papouto se le nom de l'artiste, Fritz Garçon se non manman m avèk papa m te ban mwen. Mwen panse ke m fèt 6 février, je garde l'année pour moi, bien sûr. Mwen se yon chantè, yon designer, yon mannequin de profession, yon cosmétologue de profession également. Mwen se yon metteur en scène. Bon, j'en passe. Paske si m ta pran pale de mwen, n ap pran tout emisyon pou nou pale de mwen menm. E Papouto, èske ou ka di n poukisa w gade ane ke w fèt lan pou ou? Se pa yon kesyon de kenbe dat la non. Se, mwen se yon moun, m se yon atis ki pa tèlman renmen devwale tout vi m. Se pou dire ke mwen gade ane a, se pou mwen menm, pèsonèlman. Men m toujou tande ke y ap di ke yon atis pa gen vi prive, donk. Yon atis pa gen vi prive, men pafwa, il existe certaines choses ke w gade pou ou menm afen ke fan ou yo ap chèche dekouvri w. Une fwa ke yo konnen, yo p ap chèche ankò. Tu t'imagines, mwen gen konbyen ane de karyè, sètadi m ap granmoun nan mizik, e jiska prezan, vu mon style, se ankò timoun piti ki apresye m. De là, je suis encore jeune. Souvent, moi, quand on me demande quel âge ai-je, j'ai répondu 12 ans. 12 ans? 12 ans. E Papouto, pale n de premye fwa ke ou te monte sèn nan, kòman ou te santi w? Il faut dire que premye fwa ke m monte sèn, m panse ke m te gen 12 ans à l'époque. M te tankou yon moun ki prèske gen papiyon andedan vant li lè m gade piblik lan, lè m premye monte sur scène, mwen anvi kouri, se toujou le début de tout artiste, ou strese. Men, lè m kòmanse ap chante epi piblik la ap kriye, se te vrèman epatan epi m pa wè kote timidite a fèt. Ok. Premye mizik ou an se kòman l rele? Pa vrèman premye mizik ou chante sur scène non, men premye mizik ou gen siksè ladan l. Premyè mizik ke m fè siksè e jiskaprezan ki refize mourir, chak fwa m chante l sur scène, li toujou gen menm enpak avèk piblik lan, se Zoyina. Il faut dire que m pa t janm imajine ke Zoyina t ap gen tout anplè sa, t ap fè siksè sa, paske m tèlman gen de très belles chansons, men piblik lan se Zoyina ke l chwazi. E pa gen Papouto sur scène sans Zoyina. Oh, m pa konprann kisa mizik sa vle di. M pa konprann mo a vrèman. Zoyina. Zoyina. Zoyina se yon non ke, bon, c'est une longue histoire. Se yon non ke yon nyès mwen gen yon pwoblèm avèk yon lòt jèn fi, lòt jèn fi la rele l Zoyina paske l te mèg. Dakò, li te mèg. Zoyina se kòmsi yon jèn fi ki mèg. Men la se pa istwa k devlope nan chanson m nan, se pa sa ditou. Se yon istwa vécu pandan m lekòl Pòtoprens, yon jèn fi ke paran l t ap pale l pou yon mesye, e ke li pa t aksepte paran yo, e vwala ke l ansent, epi nèg la, jèn gason sa kite l. Se listwa an gwo plan. Ok, ok. E dans ce cas, fò n di ke jan ou rakonte n ke a Pòtoprens, ou ale a Pòtoprens, ou pa ban nou tout pakou w lan vrèman. Sa vle di ou gon ti tan ou te pase a Pòtoprens. Mwen pase beaucoup de temps, paske mwen lese trè, trè, trè peti, 10 ans, mwen antre a Pòtoprens, m al kontinye etid mwen. Dakò? Se la m fè etid primè, rès primè e segondè. Se la ke m fè tout vi m. Ok, je ne savais pas. E di m konbyen bagar ou fè nan vi w? Bon, m pa di konbyen paske m konnen ou fè anpil, alò ban nou 2 ladan yo. Quand tu parles de bagarre, c'est quoi? C'est-à-dire? Bagar, ça veut dire dezòd. Konbyen dezòd ou fè? Bon, m pa di konbyen dezòd, 2 nan yo. 2 nan yo, Papouto. Ou tèlman fè, sa vle di ou pa ka ban nou 2, menm 2, ou pa ka sonje yo. À dire vrai, m pa yon moun ki tèlman te konn, kòmsi souvni ki rete grave nan memwa m, se ke pandan m te lekòl chez les Frères de l'Instruction Chrétienne à Port-de-Paix, epi m gen yon elèv pandan m ap jwe ki te desann pantalon m. Oh God! Ki desann pantalon m ce jour-là. Mwen kriye, epi kounye a m mande batay avèk eleman an, yo separe n. N al fè jijman nan direksyon lekòl lan. Epi kòm m se yon moun, m se yon elèv ki pa t janm konn gen pwoblèm a moun, yo te toujou ban m rezon. Finalman, yo klarifye sitiyasyon an, paran m vin lekòl lan, paran elèv la vini, tout bagay antre dan lòd. Men m se yon moun ki pa janm rete ak kou moun, janm rete avèk sa moun fè m. Epi pandan l ap jwe sou lakou an, li pa t mete slip, epi m desann pantalon l tou. M di bon, jodi a nou 1 a 1. Se te yon bagay ki rete grave. Je comprends. Talè Papouto ou sot pale n de ou, ou pa di n èske ou marye oubyen èske ou selibatè? Byen antandi, kòm mwen kondane pou m reponn tout kesyon yo, men m pa tèlman pale de vi santimantal mwen. J'ai été marié, j'ai une fille, elle s'appelle Zanechi Jadalia Garçon, elle a 14 ans. Se ma fille unique. Mwen gen yon adopsyon tou, se yon gason, se Olivier. Sa se adopsyon. Mwen separe avèk madanm mwen, nou sou enstans de divòs. Bon, se tou. Oh la la! Medam, nou pa bezwen kouri vini non. M konnen nan vin depoze CV non. Jan mesye a byen chita la, sa vle di m p ap ban nou plas pou nou vin depoze CV. Papouto, di m, ki pi gran defo ke w genyen? Pi gwo defo e ke mwen menm mwen pran l pou yon kalite, pou sèten yo pran l pou defo men se kalite, se ke je suis hypocrite. Lè m di ipokrit lan, se ke men nan kontèks ke m jije m di m ipokrit, kèlkeswa bagay yon moun fè m, m pa janm gen kouraj pou m di moun nan ou konnen w fè m tèl bagay, m rete sou silans mwen, m prefere mouri avè l men m p ap di w non. Sitou si se zanmi m ke w ye. La c'est de l'hypocrisie, je suis comme ça. M p ap janm di w ke w fè m yon bagay ki pa mal, mwen dwa ap kriye menm si sa fè m mal, men m ap toujou rete byen avè w avèk yon limit, men m p ap janm di w sa. Ok, ok, ok. Se konsa. Di, ban mwen de nan, sa m pral mande w la Papouto, se de nan pi meyè moman ou pase nan mizik, nan karyè mizikal ou. Ok. Premyè moman ki make m, se premyè fwa m antre nan studio. M al anrejistre mizik. E se te avèk Zoyinan, pandan ke m ap chante. Dabitid, atis yo toujou bay yon pakèt pwoblèm pou depoze vwa w sou enstrimantal lan. Epi, e pandan enjenyè a brake, epi kas la nan zòrèy m ap tande, epi m lage, m fè yon sèl lage. Epi l di, Waw! M fè m ouvè zye, m di, m pa bon? Li di, Shit, man! Ou prale lwen. Paske mizik sa fè chemen l, la voix est parfaite e ou se yon atis ki gen anpil talan. Sa te fè m emu, sa te fè m kwè nan tèt mwen e sa te ban m fòs pou m kontinye karyè m. Lòt pi gwo souvni ki make m nan karyè atistik mwen se premyè toune m o Bayamas. La se te yon bagay ekstraòdinè pandan m ap jwe pou yon piblik ke mwen pa konnen, epi pou wè piblik sa a k ap rele pou mwen menm, k ap kriye, men atis pa yo, men atis pa yo, epi menm gen yon bòt nan pye m, pou wè moun k ap vin foure lajan nan bòt la, k ap leve m anlè, bon, sa te make m anpil. Sa se fyète m. Paske m wè, menm lè ou tande moun lakay nou, lè moun Nòdwès, yon ti jan, kòman m te ka di sa, Yo toujou ap gade yo, yo pa vle montre bay atis valè lakay yo. Men kwè m si w vle, lè yo deyò, yo konn kòman pou yo apresye pitit ki soti lakay yo an. On dirait que se sa ki fè nou Nòdwès, paske yo konn kòman pou yo apresye moun ki lè w deyò, men pa pandan w anndan lakay la. Fò m di se sa ki fè yo, epi se ti pi gran defo ke m twouve ke yo genyen. Men Papoutho, èske w gen videyo deja? Wi. Mwen gen plizyè. Premye klip mwen se te Zoyina, byen si. Aprè, m gen Waya Waya ki toune antyèman a Jakmèl. Mwen genyen Pou w ka renmen m ankò, Lavi a gen revè. Yon lòt klip ankò ke m fè pou, paske m se yon fan mordu d'Emeline Michel, se m pasyone de dam sa, de grand déesse sa, ki rele Zetwal mwen. Se yon mizik lè m ap chante l, m chante l avèk tout mwen menm, paske m renmen Emeline Michel anpil. Ok. M fè yon remak, m pa konnen si se egzat non, si m swiv nan videyo Zoyinan, epi. Non, Waya Waya. Waya Waya. Epi nan dènye videyo ke w gen an, mwen remake ke Jakmèl pase anpil sou yo. Wi. Jakmèl, wi Jakmèl. Byen antandi, se Waya Waya ki antyèman a Jakmèl. Men fò m di w tou, lòt videyo, dènye videyo pa m nan se, an palan de Lavi a gen revè, li toune antyèman a la baie des Moustiques. Non. Wi. Se youn kote m mete yon gwo chapo meksiken. Se w ap gade plaj yo, se labe. Je me suis trompée. Wè. Se labe. Anpil moun panse se Jakmèl, men se labe. M twonpe. Ah, m anvi al labe. Ou gentan ban m anvi pou m al labe. Wè, paske mwen menm, il faut dire que m deniche tout ti kwen yo. Gen kwen ke moun lè ale, ale sou plaj la konsa, men mwen menm, mwen menm avèk tout kameramann mwen, nou foure pye nou nan labou, nou pike! Paske gen yon pakèt pikan nan zòn nan, sa pa t janm di nou anyen pou n pike, pou n ale sou gwo wòch sa yo ke w wè nan videyo. Ok. Papouto, bwason prefere w, ban m 2. Premyè bwason an se dlo. E m kapab di w se dwòg mwen. M pa janm monte sèn pou m pa bwè anpil dlo. Ah wi. Ok. E dot bwason ankò, mwen renmen ji sitwon anpil. Oh. Ji sitwon? Ji sitwon. M renmen sa tou. E ki pi gran regrè ke w santi w genyen nan lavi an? Ah, pase ou fè video a, ou rele l lavi a gen regrè. Lavi a gen regrè. Pi gwo regrè ke m genyen, se manman m ki pa la avè m. Oh. Ah bon? Se manman m ki pa prezan nan lavi m paske li manke m anpil. Oh, je suis désolée. Dat ou kòmanse nan mizik Papouto depi a 12 ans. Bon, m pa konn ki laj ou genyen pou le moman. Wi, m pa konnen paske ou pa vle di. Ou pa vle di. Ki siksè ou santi ou fè avèk mizik? Siksè ke m fè avèk mizik, se fan mwen yo ke m konkeri yo. Se pa lajan ki enpòtan pou mwen, men se lè m kwaze yon moun ki yo pa menm rele m Papouto, y ap rele m Zoyinan. Sa di k ap ankouraje m nan sa m fè deja. Konprann? Sa di, te moun nan di Papout mwen renmen w, m santi se 1 milyon de dola ke mwen resevwa de moun sa. Ok. Se pi gwo, se fan mwen yo. Il faut dire, mwen m pa ka plenyen de sa, m gen yon pakèt fan ki renmen m. Wi. E menm sa ki swadizan ta di yo pa renmen m, m toujou met nan tèt se paske yo twò renmen m ki fè yo di sa. Ok, men èske lè w al jwe nan chak pwogram ke w al jwe, m remake ke ou jwe anpil pwogram, non? Wi. Donk, chak pwogram ke w al jwe, èske sitou nan Nòdwès, èske ou touche nan yo? Ou wè kisa m vle di? Ok. M ap repete sa ankò, se pa, mwen touche, mwen pa touche lajan, men m touche respè. Paske gen yon moun w al chante pou li, li pa gen lajan pou l ba ou non, men li tèlman ba w valè, li tèlman apresye sa w sot fè a, lè w kouche lakay ou ou gen enpresyon se yon malèt lajan w gen, lajan vèt ankò. Se konsa. M pa ka plenyen, m pa ka di ke mwen fè anpil lajan nan mizik, mwen depanse anpil, men m poko rantre yo. Mwen rantre la gloire, men pa la fortune. Ok, men Papouto, bon m poze w kesyon sa jan yo poze l la, si mizik pa ta ba ou, kisa w ap fè? Si mizik pa ta ban mwen, kòm mwen di w mwen gen plizyè atou, m pa viv senpleman de mizik. Si te senpleman de mizik, m t ap pliye bagaj. Kòm mizik se pasyon m, e se lè m amoure m a depoze mikwo an, m ap toujou rete chante kèlkeswa echèk ke m pran nan mizik, m ap tonbe se pou m ka releve. Men m gen dot bagay ke m fè. Ok, m gen dot bagay ke m fè ki ban m lajan. E se yo menm ki ban m lajan pou m kontinye karyè atistik mwen nan mizik. Je comprends. E èske w gen yon animal ke w prefere? Mwen gen 2 ke m prefere. Se chyen e chat. M renmen lè 2. Mwen pral mande chyen ak chat yo toujou di yo pa zanmi. Ebyen chat ak chat pa m yo toujou zanmi. Yo dòmi menm kote, yo manje ansanm, yo fè tout bagay ansanm. Incroyable mais vrai. M pap di se pa vre paske ou toujou jwenn pafwa sa w panse ki pa ka fèt nan nati lan epi se li menm ou wè ki fèt. Chyen ak chat mwen toujou yo jwe ansanm, yo manje ansanm. An reyalite menm si m di sa m ta renmen wè sa. Ok. E mwen elve, e mwen menm sa k pase mwen enstwi yo. Mwen leve bèt mwen, se pa tankou bèt. Mwen elve yo tankou moun. Pa egzanp, chat la, m ap fè tèl bagay, m di pa fè sa, epi l rete. Chen an, m ap di l pa fè sa, l ap fè l. E m pa trete animal tankou animal mete l nan kwen. Ou gen pou parèt nan chanm mwen la, w ap jwenn chat la monte kabann an, l kouche. Chen an konn kouche tou. Nou pral pran yon ti poz, men Papouto di m ki videyo w ap ban nou gade la a. Bon, se yon plezi pou mwen paske dènye, dènye klip mwen an, li vrèman mòde e se nan Suave News la première. Se pa vre. Li poko sòti ditou. Ebyen, Papouto ban nou yon ti kal avan menm n al gade. Ok, se lavi a gen erè. Non, w ap fè yon ti chante menm si se. M anvi tande sa. Vous allez écouter. Ce serait mieux. Antouka telespektatè, nou tande Papouto pa vle chante pou nou. Li pa vle fè nou plezi. Se pa vre? Se pa plezi ke m pa vle non. M ta renmen nou antre, m pa vle fredone chanson an epi pou n ap, fòk nou wè avèk zye nou pou n tande ak zòrèy nou. Ann al gade videyo sa, n ap retounen.